Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Si w fèk tonbe sou videyo nou yo, pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè, kraze bouton like la, paske m toujou fè videyo de tanzantan sou atis yo m konnen k ap vrèman enterese w. Nan videyo jodi a, m pote news sou plizyè atis pou nou, tankou Quavo ak Saweetie, 6ix9ine, Blueface, pou fini yon news sou Pop Smoke. M konseye w gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout detay. Jan nou tout konnen an, Quavo ak Saweetie separe, yo pa gen relasyon ankò, men apre tout sa k te pase yo, yo te di Quavo te pran machin Bentley li te achte pou Saweetie a, gen yon pwòch Quavo ki fè konnen ke se manti. Men nan nouvo albòm Migos fèk lage a, gen yon mizik ki titre Heaven Your Way featuring Drake, gen yon fraz Quavo di ladann ki di, li te vle fè l fason pa l men kounya li pa gen Bentley a ankò. Donk la, pawòl sa pwouve ke Quavo konfime li pran Bentley a vre nan men Saweetie. E aktyèlman, Quavo mete machin nan for sale, an bon kreyòl sa vle di pou vann pou 279 800 dola nan yon konpayi ki rele Jake's Motor Cars. Ebyen Saweetie li menm ki pat vle soti wont devan Quavo e deside fè tèt li plezi apre tout sa yo, li chwazi achte yon Rolls Royce Phantom ki koute anviwon 460 000 dola, pri sa prèske fè 2 fwa lavalè machin Quavo te achte pou li a. Gade byen nan ekran n ap wè Saweetie devan machin lan avèk yon dam ki rele Cassidy k ap travay nan mezon machin Rolls Royce la, li te ekri anba foto a, Sa s on vrè bad bitch, kounya m pral kondi pwòp Rolls Royce pa m. Se konsa Saweetie te deside ofri tèt li yon bèl machin konsa nan yon fason pou l pa soti wont devan Quavo e pou l fèmen bouch tout moun k ap pale yo. Ann tou travèse nan lòt news la byen rapid. Aktyèlman la m te ka di Blueface atenn objektif li, sa fè kèk mwa misye mete tout li menm ak tan l pou l te ka antrene pou bòks, s on spò misye di li renmen anpil. Blueface gentan devni yon boksè pwofesyonèl, misye gen pou l fè premye konba l 23 jiyè k ap vin la, domaj misye pa di kiyès l ap afwonte a, Li sèlman di, apre konba sa, advèsè l la pral chache yon kote pou l kouche, nenpòt moun li ye a. Blueface tèlman santi l kwè nan tèt li, menm si l ta jwenn yon nèg tankou Jake Paul, McGregor, The Rock, èvè moun li a, li p ap pè l. Se sou menm news sa nou pral pale w de 6ix9ine. Sa gen kèk jou, Lil Baby te gen ide pou l te òganize konba bòks antre rapè yo, yon fason pou len ka regle kont yo avèk lòt. Nòmalman, si 2 rapè gen pwoblèm, y ap planifye yon dat, y ap monte sou yon ring pou yo fon konba pou yo ka rezoud pwoblèm yo a. 6ix9ine te twouve s on bon bagay fò l ta rantre ladan l. Paske l plen rival, li ta renmen batay avèk yo tout. Yon fason pou yo ka regle pwoblèm yo, ebyen DJ Akademiks nou konnen ki s on pwòch 6ix9ine, li fè konnen 6ix9ine ap antrene trè di nan mouvman bòks la pou moman, paske nan fen ane a oubyen kòmansman 2022 a li gen plizyè match amikal pou l fè. Sa vle di 6ix9ine gen pou l fè kèk konba egzibisyon. E DJ Akademiks fè konnen 6ix9ine vle regle kont avèk tout nèg, tout nèg ki nan bif avè l yo, e l fè konnen si gen yon enkoni ki ta renmen batay avè l, li prè pou li san pwoblèm l ap fè konba. Pou fini, dènye news la se sou Pop Smoke. Nou konnen misye te fè yon gwo hit avèk albòm ki te lage dènyèman, ebyen ekip misye devwale yo pral soti yon lòt albòm ankò pou Pop Smoke. Men domaj yo pa bay kijan albòm lan ap rele. Men yo bay dat la ki se 16 jiyè k ap vini an, fanatik Pop Smoke yo, aranje nou, kòmanse kwaze pye nou paske nou pral gen bagay nan men nou jou k ap vini yo. Pou dosye bòks la, m wè s on bon ide, kounya kèk nèg ap sispann pale nan bouch, s on kesyon de afwonte, jere advèsè w la. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou, abòne kounya si w poko fè sa, Bay videyo sa yon like si w te renmen l, kite opinyon w nan yon kòmantè, randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw, baw.